m ap ri. Depi m ap ri gen bèl nouvèl. Gen bòn nouvèl. Bonjou, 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 bonswa, bonswa, bonswa avèk tout moun kèlkeswa kote w ye nan sou latè beni ki pral gade videyo sa a. Deja m ap di w bonjou, bonswa. Ou menm ki pral gad videyo sa a, pa neglije ba nou yon bèl like, kòmante epi ba nou yon grenn abòne. E ak sa w ap ankouraje nou pou m kapab fè plis videyo, pou m kapab pote plis bèl konsèy pou ou menm ki pral gade videyo sa a. Pa bliye non an se Emmanuel Vilmé, zanmi pa w, frè pa w, pitit gason pa w ki la pou ou toutan e k ap toujou la pou ou nan bèl ti pawòl yo. Jodi an, nou vin pale w yon ti kras, nou p ap rete anpil, nou vin pale w de biznis. Èske se tout moun ki ka fè biznis? Èske biznis sanble avèk tout moun? Ki repons w ap bay? M ap di wi, m ap di non. Biznis pa fèt pou tout moun. Biznis gen mèt yo. Paske nan biznis gen anpil soufrans. Fè biznis se pa yon bagay ki fasil. Sa vle di, pou w yon antreprenè, fò w gen anpil kouraj, fò w gen anpil rezistans, fò w aprann tonbe, fò w aprann leve. Yon antreprenè, li pa nenpòt moun. Yon antreprenè, se yon moun ki pase anpil mizè. Se yon moun ki soufri anpil. Yon antreprenè, se yon moun ki pa dòmi leswa pou l toujou ap re-enove. Yon antreprenè pa janm ka dòmi byen vre. Paske l toujou ap panse. Biznismann nan, l toujou ap panse kisa k ap pi bon pou biznis li. Kisa k ap pi bon pou aktivite l mache pi byen. Ou la? Ebyen jodi a m ap di w, biznis pa fèt pou tout moun. Ou menm ki konnen w pa gen pasyans, ou menm ki konnen w ta renmen genyen toutan, se gen ou ta renmen fè, pa rantre kò w nan biznis. Ou menm ki sansib pou dòmi w leswa, ou menm ki pè leve nan mitan nwit pou w ap rale plim, pou w ap ekri, pou w ap fè pwojè, pa rantre nan biznis. Pase biznis mande anpil sakrifis. W ap sezi wè w gen dwa fin envesti yon 20 mil dola la, lè w gade wè, olye w ta fè benefis sou 20 mil dola, enben w pèdi 10 mil dola nan 20 mil dola la. Enben si biznis pa t fèt pou ou, ou deja dekouraje. Si biznis pa t fèt pou ou, w ap deja di e dyab ki rale kòb la. Non. Non. Biznis gen pèt. Ou gen dwa fin achte yon machandiz, e rete w rete, ou wè machandiz la w achte l pou 30 mil dola, ou wè w pa menm vann pou 15 mil dola ladan l. Sa vle di nan biznis, fò w pran kou pou w kapab konn kòman lè kou yo ap vini aprè pou w pare yo. Jodi a nou vle eksplike w yon bagay ki pase nou pou ou menm pou w kapab aprann de li. Premye kòmanse m nan biznis, mwen envesti 18 mil dola ayisyen nan yon biznis san m pa ko achte anyen pou m prepare yon espas, yon lokal pou m fè yon biznis. W ap sezi wè, lokal fin prepare, biznis fin kanpe, pou biznis demare, aktivite demare, ay, m gentan pran 3 moun pou travay, sa w konnen ki pral pase? Blou, deblozay pete nan peyi Ayiti, nan peyi a, nan peyi Dayiti. Biznis tou kanpe. Konbyen kòb ou konnen m gentan antre nan biznis lan? 700 dola ayisyen. M di w m depanse 18 mil dola pou reparasyon lokal, pou prepare lokal, pou yon seri de bagay wi. Achte kèk materyèl. San konte gen kèk bagay m potko achte wi. Sa vle di si m ta di w pou biznis lan kòmanse an total m mèt di w se yon, m gentan depanse yon afè de prèske 30 mil dola anviwon. Enben, Jiskaprezan la m ap pale avè w la, m ap pale nan videyo sa la, aktivite sa kanpe, fèmen avèk tout preparasyon l, paske jiskaprezan peyi Dayiti yon ti jan tèt anba. Chak fwa l ale pou l ta pran, pwoblèm pi rèd. Bon, sitou kounye a avèk bagay kidnaping yo, pa bliye biznis lan, biznis ki fèt avèk timoun. Lè m di timoun, an palan de elèv lekòl, yon seri de bagay. Sètadi biznis sa li sanse kanpe. E kounye a la, pandan m ap pale avè w la la, biznis sa pou wè si l te ka on repedale, men timidman. Kalkile w, m depanse kòb sa depi 1 an. Depi 1 an. Sètadi, fè biznis pa fasil zanmi m. Fò w gen brenn. M te ka rele anmwey. M te ka di kèt mesye m p ap depanse kòb ankò nan biznis. E men m depanse pi rèd. Enben aktyèlman la, nou lage kò n nan lòt biznis, pezape l ap fè ti siksè. Sa vle di, mwen rakonte w istwa sa a pou w pa sispann, ou menm ki se yon bon antreprenè, ou menm ki konn sa k rele biznis, yon echèk pa echèk. Yon antreprenè ka pran nenpòt 7 echèk, men se pa dakò pou ret atè a. Ou atake sa li pa mache, manyen yon lòt. Ou manyen sa li pa mache, manyen sa. W ap wè, w ap jwenn grenn vant biznis lan. Men, si w se yon moun ki tande moun ap fè biznis, ki vin fè biznis, w ap kouri. Kalkile w, ou fin depanse 30 000 dola nan yon biznis. Jiskaprezan, anba redi, apèn ou rantre yon 2000 dola ladan l, e l gen 1 an de fonksyonman. Fò m di w byen, se pa t peyi an ki te gen pwoblèm, pa bliye peyi Dayiti fè 1 an la a, e tèt chaje. E mwen menm, biznis sa m te kreye a, depi peyi a cho, m p ap kab fonksyone. Ou konprann? Men e pwoblèm sa. Sètadi, mezanmi, biznis se sakrifis. Biznis se echèk. Biznis se gen. Pa janm di nan biznis se benefis sèlman. Kote k gen defisi a, gen benefis tou. Kote k gen benefis la, gen defisi tou. Se konsèy sa m te pot pou w jodi an, nenpòt moun pa ka fè biznis. Pou fè biznis, fòk ou se yon moun ki gen anndan, fòk ou se yon moun ki gen rezistans avèk fwap yo. Paske nan biznis gen anpil fwap. M pap fini ti videyo sa pou m pa fè reklam sa pase pou Nokrepam. Pa bliye Nokrepam se youn nan antrepriz finansyè ki sipòte m nan videyo m yo. E paske nan jou ki gen pou vin la yo, videyo nou yo gen pou yo pi bèl. Enben, Nokrepam se youn nan enstitisyon ki vle finanse nou, men li mande pou n travay devan pou li. Enben, ou menm ki ta renmen antre nan biznis, oubyen ou menm ki nan biznis, biznis ou ap fè fayit, enben m ap refere w biwo sa a kote ke w ap kapab jwenn de prè pou biznis ou. Ok? Biwo n ap refere w la, li rele Nokrepam. Nokrepam se yon enstitisyon finansyè ki la pou prete moun kòb pou fè biznis, pou agrandi biznis ou. Pou w pran kòb nan Nokrepam, fò w gen yon biznis ki an fonksyon deja. Ebyen pou rezon sa n ap di w, ou menm ki se yon komèsan, chofè moto, chofè machin, peyizan, ou menm ki konn, ki kwè nan latè, ebyen mesaj sa se pou ou. Nokrepam se yon enstitisyon finansyè ki la pou prete moun kòb. Yo pa kite w deplase, depi w rele yo sèlman, y ap jis vin fè tout bagay lakay ou, y ap pot kòb la ba ou lakay ou. Paske w konnen peyi Dayiti gen anpil ensekirite, men pou rezon sa, Nokrepam pa kite moun deplase, li pot kòb la ba ou lakay ou, e lè w ap peye tou, ou menm w al peye, li pase pran kòb la nan men w lakay ou. Ebyen nimewo w ap kapab kontakte mesye yo, Nokrepam yo, se nan pou nimewo fiks, w ap jwenn yo nan 44 92 44 80. Pou telefòn fiks, w ap jwenn yo nan 44 92 44 80. Ou menm tou ki ta renmen ekri yo sou WhatsApp oubyen kite yon voice pou w di kisa w ta vle, oubyen ki kote biznis ou ye pou w ta ba yo enfòmasyon, w ap kapab ekri yo sou WhatsApp nan 42 49 82 15. Sou WhatsApp w ap kapab ekri yo oubyen kite mesaj pou yo nan 42 49 82 15. Ebyen ou menm ki fin tande mesaj sa, ou menm ki enterese, pa neglije rele mesye yo pou yo kapab ba w bon sèvis e w ap chita lakay ou, y ap pot kòb la ba ou lakay ou, e lè w ap peye, y ap pase pran kòb la nan men w lakay ou, e pa bliye nou Krepam bay kòb avèk yon to enterè ki trè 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 ba. M panse w kontan. E pou nou fini n ap di w nenpòt moun pa fè biznis. Pou fè biznis fò gen anndan. E ou menm ki se yon komèsan k ap gad videyo sa a, pa neglije ban m yon like, kòmante, di m kisa w panse, èske sa m di yo se verite ou dimwens èske gen yon bagay ki manke. Pa bliye se te zanmi pa w Emmanuel Vilmé ki toujou la pou pote bèl mesaj pou ou, ki toujou la pou pote bèl konsèy pou ou. Jodi a nou te pale w de biznis, e nou espere dimanch pwochen n ap pale w de yon lòt sijè. M swete Bondye kapab pap janm sispann beni w, ou menm ki nan biznis e ou menm ki anvi fè biznis, eseye pou wè. Depi w wè sa m sot di la yo, ou pa ka sipòte yo, enben w ap bay vag. Paske biznis li pa fèt pou tout moun, biznis gen mèt li. Yon antreprenè pa yon jwèt. Mete granmoun sou ou tonton. Epi baw. Ke Bondye beni w, bòn fen dapremidi. Tchaw.